Kouman nou ye? Se Manman Matis ki tounen jodi a lakay nou pou yon lòt ti randevou ki se leson nan lang kreyòl la, kreyòl ayisyen an. Nou pral pale jodi a de advèb, ki kalite advèb yo ye, lye, tan, elatriye. Se advèb sa yo nou pral montre nou kouman ou ka tradui yo de kreyòl a anglè, answit pou itilize yo nan fraz. Nou gen kouman, ki se how, nou gen konbyen, ki se how much, kiyès ki moun, ki se who, kote, ki kote, ki se where, poukisa, ki se why, kisa, ki se what, epi nou gen kilè, ki se when. Nou pral itilize chak advèb sa yo nan yon fraz. How, mwen te di nou se kouman an kreyòl. Gen moun ki di kòman, konsa tou n ap jwenn lòt ki di kouman. How, kouman. Kouman ou rele, oubyen kòman ou rele. Kouman ou ye? How are you? Kouman w fè konnen? How do you know? Kouman ou rele? Nou wè la, li ka diferan de anglè a. Kouman ou rele? An anglè, nou pral di, What is your name? Nou wè nou pa di, How your name, men What is your name? Kouman li te fè sa? How did he do it? Nou gen how much, ki se konbyen. Konbyen pitit ou genyen? How many children do you have? How many children do you have? Konbyen kous taksi a? How much for the taxi? Konbyen ou vann rad sa? How much is for this dress? Answit nou gen who. Who a, nou ka tradui who a de fason ki se kiyès oubyen ki moun. Kiyès ou ye? Who are you? Kiyès k ap ban m verite? Who gonna say me the truth? Ki moun ki pè pale la? Who is afraid to speak? Ki kote? Where? Ki kote ou prale? Oubyen ou ka di tou, ki bò ou prale? Where are you going? Ki kote ou prale oubyen ki bò ou prale? Ki kote ou rete? Oubyen ki bò ou rete? Where do you live? Jis ki kote sa ap rive? Where this gonna end? Sa se yon lòt fason ou ka itilize advèb where an kreyòl. Jis ki kote? Ki kote? Jis ki kote? When, ki se kilè. Kilè ou prale lakay mwen? When you gonna come to my house? Ki jou w ap vini wè m? When you gonna see me? Kilè w ap vin wè m? Mwen pa konn kilè m ap vin lakay ou, oubyen mwen pa konn ki jou m ap vin lakay ou. Ki tradui pa ki jou oubyen kilè. I don't know when I'm coming to your house. I don't know when I'm going to see you. Kisa? Kisa ou di m la a? What do you say me? Kisa ou ta fè nan plas mwen? What would you do if you were me? Epi n ap fini avèk poukisa. Poukisa se why. Poukisa se mwen w vin di sa? Why do you say this to me? Poukisa w fache konsa? Why are you so upset? Poukisa w fache konsa? Why are you so angry? Mèsi pou tout moun ki t ap gade videyo a. Pa bliye pataje, kòmante epi like, sitou abone avèk chanèl la pou nou ka wè lòt videyo k ap vini yo. Epi nou di nou a la pwochèn. Bye bye. Se te Manman Matis.